An nou pran le ka senatè Youri Latortue. Twa ka moun nan peyi a pè Youri poutèt kisa? Paske yo di l konn touye moun. Paske yo di, ah, depi w pale de Youri, w ap mouri. Nan Latibonit, m sonje novanm 2017, 2018, gen yon gwoup sitwayen, fanm ak gason, k ap mande Youri, kote kòb Petwo Karibe a, ou menm 5 milyon dola k te nan men w nan? Kapasite bandi Youri tèlman fò, li pa menm tann moun yo soti, li kale moun ki k ap mande l kòb Petwo Karibe a. Bandi antre anndan legliz la, yo bat moun kout pye, kalòt, e jiskaprezan pa gen youn nan yo ki arete. Chalmas! Gracia Delva, podyab, ki konprann. Ant yon chantè ki konfonn ant yon chantè avèk yon politisyen, lefèt ke l chantè l ka yon politisyen. Alòske la politik pa nou an Ayiti, se yon bagay jengl. Gracia tèlman wè l selèb, ebyen, Gracia kwè apati de nivo li genyen, li ka mennen Youri Latortue. Li pa t janm poze tèt li kesyon, men poukisa m depite sou PHTK, epi Youri vin chèche m pou m vin nan AAA? Sosyete a tou pa janm poze kesyon sa a. Poukisa Gracia Delva anndan pati PHTK pa rete kòm kandida pati PHTK, ou menm senatè Youri ki nan Latibonit, ki fwote ak moun, ki gen tout komin yo, ou konnen ki kote k gen gang, ou konn kiyès ki nan gang, kiyès ki pa nan gang, paske gang pa konpoze yon maten pou w leve w gang, gang se tout yon pwosesis, gang se tout yon mizanplas, alòske Youri Latortue ki gen nivo militè, nivo ki te ofisye, ki soti de Aristide avèk kapasite l. Li soti nan Aristide, li tonbe nan Préval. Li sot nan Préval, li tonbe nan Martelly. Li sot nan Martelly, li tonbe nan Privert. Li sot nan Privert, li tonbe nan Jovenel. Se paske li gon kapasite pou l jwe avèk tout moun. Epi, jodi a, lè l fin fè 2 zan, fin ranmase sa pou l pran, jodi a li di bon ok, Jovenel prale fò l nan sa k ap vini an. Nèg yo ap itilize tout manèv pou kenbe peyi a nan yon enstabilite e pi gwo zam yon nèg ka gen nan men li, se zam lè l vle gen tire, gen tire, lè l vle pa gen tire, pa gen tire. Mwen denonse isit lan. Pèsonn, bagay la vle pa, kòm se senatè Youri Latortue, li pase kòm yn lèt a la pòs, pèsonn pa di anyen. Alòske, mwen di, mesye senatè Youri Latortue, t ap soti, te gen yon machandiz k ap soti an Repiblik Dominikèn sou non li, yo jwenn 30 854 katouch. Li pa di anyen, tout moun, bon, erezman, bon. Ebyen jodi a m pral di sa ankò nan ka Anel la. M pa vin la pou m di Anel pa nan gang, pa gen gang, men nou vini se pou nou di gen 2 gang, gen 2 chèf de gang Latibonit, youn se Gracia Delva, lòt la se Youri Latortue. E pi gwo chèf de gang ki nan Latibonit lan li rele Youri Latortue. Paske se li ki gen kapasite pou l fè Gracia Delva vin sòlda l. Gracia Delva se sòlda Youri Latortue. E se mwen k di l, e nou pral esplike kòman. Gade nan ti, al gade rezilta eleksyon Latibonit lan, n ap gade ki wòl Savyen, gang Savyen te jwe nan eleksyon Youri Latortue. Ann al gade to de reyisit, to elektè k vote nan Latibonit lan, se pa Youri Latortue ki senatè, ki genyen. E gade, al gade tout biwo ki kraze yo, si se pa gang ki kraze biwo yo. E al mennen ankèt nou, al Savyen, mwen byen di, al nan anviwònman ODMA, mande èske yo pa konnen eleman sa a ki tout aktivite politik de bandi, de pran de bandi a tèl zòn, a tèl zòn, èske se pa plak machin SE 00 298, plak Toyota Land Cruiser. Mande èske mesye biwo ki di, yo di ki nan bagay de dezameman an, èske l pa okouran? Èske fanmi Anèl nan moun ki di yo menm se peyizan, Yo pa t, yo te konnen nonm nan te vin Pòtoprens, men kounye a nonm nan pote doulè a ba yo, e yo te santi yo bouke. E rankont sa se yon rankont ki fèt nan restoran Sen Mak, kote menm kat yo pataje, yo remèt mwen kat la, ke m remèt kat la bay otorite. Kat biwo dezameman ki te nan men kouzen Gracia pou di yo menm yo ta renmen ke yo ede yo avèk bagay sa, paske se peyizan yo ye yo menm. Yo pa nan vòlè, yo pa, se diri yo konn plante, se pou leta ba yo konkou. E se sa k fè ou pral twouve yo pral arete Anèl. Se pa leta k mennen ankèt pou jwenn Anèl. Men se gen de moun nan fanmi Anèl ki estime yo pa ka konplis de bagay sa. E se yo k bay plak machin ki vin pran Anèl. E se yo k retire Anèl nan lòt bò a. E lè pou yo vin pran l, se avèk gang Savyan y al pran l. E nèg ki ale nan gang Savyan k al pran l, se ki vin fè alyans, se Odma avèk Mackenzie. Mackenzie a li menm, li gen ti non jwèt li, li rele Latòti, alyas Latòti. Ki machin l ap pilote? Se yon machin ministè enteryè. Ki moun ki gen machin nan nan men l? Se Youri Latòti. Ansanm avèk yon lòt Prado blan. Prado blan sa, pakin chak jou, chak fwa l sot nan misyon, nan lokal ODVA nan Latibonit. Men machin ki, sa k fè m pa bay lòt plat machin nan, paske li menm, li pa transpòte bandi. Konprann byen wi. Yo fè aktivite, se ofisyèl ki deplase nan machin sèvis de leta sa, men machin sa, machin sa, li menm, se li menm ki pote nonm nan. Ok? Se li ki pote nonm nan. Se machin sa ki pran bandi a, ki pran Anèl, ki mennen l Gran Ravin. E jou Anèl rantre Gran Ravin nan, nou bay yon konferans la, e laprès temwen m te di, Anèl Gran Ravin ap pran swen. Ok? Se yon Toyota Land Cruiser. Sa vle di l gen 2 fa. E sa k fè lapolis pa entèsepte machin nan, paske machin nan se machin yon senatè de la Repiblik. Paske lapolis gen machin nan deja. Lè m di lapolis, m pa di lapolis nan Lwès, paske lapolis nan Lwès pa janm bay enstriksyon, jamè, pou ke moun ki sou letèren, polisye ki sou letèren yo, pou yo aji. Jamè. Gon baz polisye ki nan ODVA, yo menm yo di yo ka rezoud pwoblèm nan, men yo pa gen lòd de Pòtoprens. Fòk yo gen lòd, paske polisye yo ye, talè w a tande yo pa t ba yo misyon. Men plak machin nan. E sitwayen an, se paske yo pa kapab ankò. Nou tout pè, chak fwa nou pè, pran responsablite nou, enben peyi a prale. Ebyen, nou sèten ke li enpòtan pou ke lajistis, pou ke peyi a konprann, definitivman, nou pa kab sere yon kategori de bandi, epi n ap chèche lòt bandi. Si n ap bare bandi, n ap mare bandi, se pou n pran bandi yo, kèlkanswa non yo, kèlkanswa koulè yo, kèlkanswa nivo ekonomik yo, kèlkanswa apatenans politik yo, se pou nou gon batay kont bandi de fason jeneral. E se pou sa maten an, nou prezante, nou bay a laprès plak machin sa. Dezyèmman, pou nou fini, se kesyon mesye kamarad Moïse Jean Charles, m pa konnen si se lajan ki te fini, l al chèche lajan Venezuela, li tounen, kounye a li di, yo te an pàn lajan, paske chak fwa yo lanse manifestasyon, depi pa gen lajan, li pou kont li nan lari a. Men, kounye a la, li sot Latibonit, li soti Venezuela, li anonse li jwenn kòb Venezuela, epi li di destabilizasyon peyi a ap kòmanse apati de 14. Paske kounye a li gen kòb nan men l pou l peye moun, pou kraze machin, pou boule machin, pou boule ponp gazolin, pou mete dife. Paske li di sa, li di Ti Piman, si li menm kòm lidè li pa menm konn sa l di a, sa vle di se yon nèg pou yo mete yon kote, pou l wè yon psikològ, paske definitivman Moïse pèdi tèt li. Nou menm men sa nou di. Nou ta renmen apati de jodi a, tout polisye kò espesyalize k ap gen pou kouvri manifestasyon mesye sa yo, se pou yo mache avèk kamera entèlijans pou yo kòmanse filme moun k ap met dife, moun k ap kraze yo. Paske lè yo arete, yo di se bandi, se manifestan, se de moun ki t ap manifeste pezibleman, lapolis ap fè represyon, lapolis ap fè vyolans sou manifestan. Gen vyolasyon de dwa imen, kounye a la bay Pierre Espérance mwayen pou li kontinye egziste. Ebyen nou di, apati de jodi a, il faut que. Lapolis Nasyonal Dayiti pran inisyativ pou yo gen de kamera entèlijans pou filme bandi yo, pou filme moun k ap met dife, moun k ap kraze yo. Paske dwa manifestasyon, tout moun gen dwa pou manifeste. Men kan yon moun ap kraze, ap boule, se yon kriminèl, se yon delenkan, fòk nou jwenn li. Enben, pandan lapolis ap sekirize, fòk gen moun tou, anndan polisye yo, k ap filme moun k ap fè zak yo. Dezyèmman, tankou nou te di deja, nou gen yon biwo ki la pou tout moun ki viktim de manifestasyon kote yo kraze machin yo, yo boule machin yo, ebyen pou moun sa yo vin pote plent pou ke nou menm nou akonpanye moun sa yo devan lajistis. E se sa k fè nou konnen gen de kamera, gen de moman jounalis la, li gen dwa chape jounalis la, men polis la li menm kote l ap mennen ankèt, l ap sekirize a, li gen kontwòl perimèt la, li ka filme moun k ap kraze brize a. Epi apati de la pou nou ka jwenn imaj avèk son sa yo pou n pèmèt nou kòmanse konbat delenkan, vwayou ki estime yo pa vle chèche anyen pou yo fè, men se sèlman nan enstabilite politik pou yo chèche manje. E twazyèmman, pou nou fini, se kesyon mizannakizasyon nou tande depite, senatè ap pale. Nou sèten, depite yo, yo nan dwa yo. Yo nan prerogativ konstitisyonèl yo. Pou ke yo di, y ap fè swadizan mizannakizasyon. Sepandan, nou vle ke peyi a konnen tou. Si jodi a, ONA pa ka bay rezilta, se nan men depite ak senatè li. Si jodi a, FAES pa ka bay rezilta, se nan men, lè m di ONA, ONA nan men Youri. Lè m di FAES, li nan men Calmira Cantave. Calmira Cantave gen ni direktè jeneral la, ni direktè administratif la, se li ki mete l. Nan dwàn APN, dwàn ni APN Senmak, ni dwàn Senmak, li nan men Calmira Cantave. Chak samdi, nèg yo fè pewòl konvenableman 200, 250 dola ameriken a manm opozisyon yo pou vin touche, militan opozisyon, vin touche kòb konvenableman nan APN Senmak, Senmak la, ke m mande laprès mèt al mennen ankèt. Paske mwen m te Senmak, paske jodi a n ap fè travay, n ap chèche konnen tèl pòs ki bay kòb, ki moun ki mete moun ladan l. Paske ou wè sa k rive, tout kòb sa yo, se yo ki te pou al nan lopital yo, se yo ki pou al alimante lekòl, se yo ki te pou peye pwofesè, se yo ki te pou fè wout, se yo ki te pou pèmèt gen kouran. Ebyen, senatè, depite yo, mache pran tout pòs ki gen kòb yo. Epi yo mete yon epe Damoklès sou tèt prezidan Jovenel. Epi, jodi a, pou yo detounen atansyon peyi a, yo di se prezidan Jovenel y ap mete an akizasyon. Ebyen, nou menm jodi a, kòm militan k ap goumen, nou di yo, nou pa gen pwoblèm ke yo nan dwa yo. Sepandan, gade byen, reflechi byen, evalye byen, fè yon evalyasyon otou de yo menm, pou yo wè èske yo te akonpli misyon lejislatif yo ke yo menm yo t al mande popilasyon an vote yo, epi y ap chanje kondisyon lavi yo. Paske kote pouvwa egzekitif la pa gen dwa veto sou palman an, poutan palman an li menm li gen dwa veto sou egzekitif la. Ò, si sa p ap mache, si gen katastwòf ekonomik e finansye, gen katastwòf maras ekonomik, sosyal sa ka plonje peyi a, se ke palmantè yo jwe yon wòl preponderan ladan l, paske yo pa t jwe wòl konstitisyonèl yo pou yo te fè peyi a mache. E nou ta swete ke yo mezire davantaj tout dispozisyon y ap pran pa rapò avèk peyi a. Paske nou menm k ap goumen la kòm de militan politik, nou konprann kote, nou konprann sa y ap fè a, nou konprann machandaj k ap fèt la, nou konprann mouvman yo, sepandan, nou di yo asime responsabilite yo pou ke lè listwa ap jije, pou ke yo pa al fini nan poubèl vèdik de kondanasyon de listwa. Tankou mwen te anonse o gran piblik, a gran piblik lan, gen yon ansanm de divèsyon k ap fèt sou yon dosye, m ta di, yon endikape, yon kriminèl, yon bandi ki pa t konn limit li, paske mwen menm tankou m toujou di, e kèlkanswa fanm oubyen gason, ou wè yon otorite.